gon radyo man, yon televizyon, m wè l ap pran pòz kòmsi depi de vilaj, pale, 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 li gen zam nan men l. Ebyen pou soumoun ou, e pa dwòn ou te vin met sou tèt mwen? Mennen. Radyo Tele Karayib, e pa dwòn ou te met sou tèt mwen? Mennen. RTVC. Mennen. E pa dwòn ou te met sou tèt mwen, m kraze dwòn sa plat. Gade, a e batri dwòn nan. A e batri dwòn nan, wè sa m di w la e? A yon retwovizè. A yon retwovizè. Ba l sou cha li menm. Ba l sou cha. Karayib. Sa w te vin fè la Karayib? Karayib, Karayib panse li menm e nan syèl la li ye. Ayiti kote w ye a, ou pa an Ayiti non. Ou konnen jounalis renmen verite w bay. Depi jounalis yo bay verite, sa k verite w bay li. An chita voye moute, voye moute, voye moute. Epi ki bò n ye la n ye, epi n ap chita, n ap mache voye moute. M te gentan konnen Vilaj de Dye a Gravin nou t ap pran yon plan pou n atake yo. Ou wè gen bal k ap tire la? Ayè tèt frèt m tèt frèt la. M gentan sot deplwaye la bay. M sot di yo bonjou, yo pa menm tann mwen mande yo kòman yo ye. M di yo bonjou, yo pa tann mwen di yo kòman yo ye, kijan matant yo ye, kijan grann yo ye non. Yo gentan ale. Ebyen Radyo Karayib voye yon lòt dwòn. Bob C, voye yon lòt dwòn tande. Ratè. Ou genlè panse e Vladimir Poutine li ye nap fè nap fè nap nou pral fè nou pral fè 15 20 tan bagay. Nou mèt fè frekan nap fè a pou yon ti bout tan. Frekan nap fè a fè fèl pou yon ti bout tan. Tout kote ap bay pwoblèm ok. Bagay gen pwoblèm kap bay. Ou wè sa m di w la hein. Gen pwoblèm kap bay sa vle di e Vilaj de Dye. Ki bò n pase n ta atake polisyè sa? Ki bò n te sot nan lari n atake polis la? An polis yo te vin antre anndan vilaj yè e pou n te kite yo touye nou lè sa n pa t atake polis. Enben oke. Enben nou la toujou moun sa talè menm. Men kisa ki koz batay sa yo? M pa konn anyen non. E gade m gade m wè cha k ap atake m. Pandan m poste devan vilaj la m ap bon ti babankou, bagay. E gade m gade m wè 2 cha k pot boure sou mwen. M ap swiv yo. M ap swiv yo. Bon e gade m gade m wè gaz y ap mache bay. Yo pa tire anvan non, y ap mache bay gaz, y ap mache bay gaz. Ou wè kounye a gen moun ki mouri? Antouka sa m ap di nou, plen ti bebe toujou. Nou mèt vin touye rès yo toujou wi. Nou mèt vin touye rès yo. Antouka, ou konnen God la pi fò. M pa gon nèg ki mouri, m pa gon nèg ki pran bal. Kòm m tande sou rezo sosyo yo ap di m gen nèg ki pran lanmè, pwason, yo gentan tounen pwason. Epi m gen nèg ki pran bal, m gen nèg ki bagay, m pa gen nèg ki gen anyen. Ok, e sèl sa m t ap di wi. Gen de pawòl m pap, gen de pawòl kòmsi m pap repete pou m al pyeje kòmsi yon seri de bagay. Ya, di m pale pou 5 segonn. Vwala, zanmi entènot Adikte Près yo, ou sou Adikte Près, youn nan pi gwo medya an liy ki genyen nan minit ke n ap pale la. Nou aktyèlman la anndan Vilaj de Dye. La nou t ap gade Izo, Izo chèf 5 segond, li menm ki t ap pale avèk laprès, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante anndan Vilaj de Dye. E zanmi ki t ap mande m èske m pa ka avanse a, men m avanse tande, men m nan reyalite a kounye a. Ou wè materyèl yo? Bagay, bagay serye, bon bagay. Kidonk se konsa sitiyasyon an li menm li twouve anndan Vilaj de Dye kote nou ye la. Zanmi entènot, rete branche avèk Adikte Près, o moman opòten n ap kapab. Wè Bon Depi avan yè map salye tout moun ki pral gad video sa Ok Men depi avan yè la Gen kelke jou Cha yo kanpe sou bisantnè a Wè sa m di la pandan cha yo kanpe sou bisantnè a Nou pa okipe yo Nou pa okipe yo ok lari a lari leta li wè sa m di la nou pa okipe yo Men yè Cha fè yon tantativ pou l antre. Li fin antre nan pwent vilaj la. Imedyatman cha a antre. Oke, nou moutre cha nou la. Pandan n moutre cha nou la, pa mwen, apre kèlke zè, pandan m rete konsa, m tande te gen polis k ap pase sou Bisantnè, nou tire sou yo. Bon, chak jou cha sou Bisantnè, m tire sou li, e yè m te gen anvi tire sou li. Sa vle di yè lè cha te antre a, e pou m te kite cha vin touye m, lè sa l pa t lè sa, Izo pa t ap tire sou li. Apre sa, m tande nèg Gran Ravin atake komisarya Gran Ravin. Sa vle di komisarya Gran Ravin nan la, nèg Gran Ravin t ap atake l, nou t ap jwenn komisarya sa? M te gentan konnen Vilaj de Dye a Gran Ravin, m te gentan konn sa. Nou ap atake toujou, nou p ap vin touye ti bebe ankò. Men n gentan tiye 3 wi. Nou gentan tiye 3 ti bebe a yon granmoun nan gaz. Nou pa anvi vin touye ankò? Kòm m tande m pran lanmè, bagay nou genlè panse pwason m ye. M tande m pran lanmè, n al sèni m sou lanmè a. N al sèni m sou lanmè a. Aba gon radyo, gon radyo man, yon televizyon, M wè l ap pran pòz kòmsi depi de vilaj pale, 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 pale. E kòmsi se sèl vilaj ki gen zam nan men l. Ebyen pou sou moun ou, e pa dwòn ou te vin met sou tèt mwen? Men ni. Radyo Tele Karayib, e pa dwòn ou te met sou tèt mwen? Men ni. RTVC. Men ni. E pa dwòn ou te met sou tèt mwen, m kraze dwòn sa plat. Men ni, a e batri dwòn nan. A e batri dwòn nan, ou wè sa m di w la e? A on wotovizè. A on wotovizè. Ba yo sou cha li menm. Ba yo sou cha. Karayib, sa w te vin fè la Karayib? Karayib, Karayib panse li menm e nan syèl la l ye. A e di kote w ye a, ou pa an Ayiti non. M konnen jounalis renmen verite w bay. Depi jounalis yo bay verite, sa k verite w bay li. An chita voye moute, voye moute, voye moute. Epi ki bò n ye la n ye, epi n ap chita, n ap mache voye moute. M te gentan konnen Vilaj de Dye ak Gravin nou t ap kreye yon plan pou n atake yo. Ou wè gen bal k ap tire la? Ayè tèt frèt m tèt frèt la. M gentan sot deplwaye la bay. M sot di yo bonjou, yo pa menm tann mwen mande yo kòman yo ye. M di yo bonjou, yo pa tann mwen di yo kòman yo ye, kijan matant yo ye, kijan grann yo ye non. Yo gentan ale. Ebyen Radyo Karayib voye yon lòt dwòn. Bob C, voye yon lòt dwòn tande. Gratè. Ou genlè panse e Vladimir Poutine nou ye n ap fè, nou pral fè 15, 20 tan bagay. Nou mèt fè frekan n ap fè a pou yon ti bout tan. Frekan n ap fè a, fè l pou yon ti bout tan. Tout kote ap bay pwoblèm ok. Bagay gen pwoblèm k ap bay. Ou wè sa m di w la en. Gen pwoblèm k ap bay, sa vle di e Vilaj de Dye. Ki bò n pase n t atake polisyè sa? Ki bò n te sot nan lari? N atake polis la. An polis vin antre anndan vilaj yè, e pou n te kite yo touye nou, lè sa n pa t atake polis. Enben ok. Enben, nou la toujou, moun sa talè menm. Men kisa ki koz batay sa yo? M pa konn anyen non. E gade m gade m wè cha k ap atake nou. Pandan m poste devan vilaj la, m ap bon ti babankou. Bagay. E gade m gade m wè 2 cha pot boure sou nou. M ap swiv yo. M ap swiv yo. Bon e gade m gade m wè gaz y ap mache bay. Yo pa tire anvan non, y ap mache bay gaz, y ap mache bay gaz. Ou wè kounye a gen moun ki mouri? Antouka sa m ap di nou, plen ti bebe toujou. Nou mèt vin touye rès yo toujou wi. Nou mèt vin men pwason yo gentan tounen pwason. Epi m gen nèg ki pran bal, m gen nèg ki bagay, m pa gen nèg ki gen anyen. Ok, e sèl sa m t ap di wi. Gen de pawòl m pa, gen de pawòl. Vwala, zanmi entènot Adikte Près yo, ou sou Adikte Près youn nan pi. Mesye m la, Fanò. Se Bob se ki t ap pilote dwòn nan? Ki t ap siyone anndan vilaj la. Nou ta fè konnen se dwòn Karayib FM li ye. Nou ka wè l li make RTVC. Jan nou ka wè l se dwòn bon nèg. Vwala, jan n ap gade la, e oditè radyo Senbòl FM nan, se dwòn radyo Karayib FM nan ki t ap pase desann nou. Epi nou pran l, nou pran l la, nou pran l la. Kòman nou fè konnen Bob se t ap pilote? Mesye, mesye, chèf la di met dwòn nan apa. Met dwòn nan apa, retire l. Vide l atè a. Vide l atè a. Retire, retire tout bagay yo nèt. Vide sa yo atè a. Retire retwovizè a. Mèsi. Hey, sa e kamera devan li ye mafya. Non, e pa devan. Gade l ankò men. Sa e devan. Gade l ankò men. Sa non.